Bonjour oubyen bonsoir, tou depan de lè w pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale de sefraj, se lè ke manman an deside sevre bebe an. Videyo sa vrèman enteresan, pa bliye like videyo a, kite yon kòmantè pou ankouraje travay lan, e sitou pataje videyo a. Si w poko abòne, le moment est venu. Manman an kapab deside sevre bebe an lè bebe an gen 6 mwa, konsa tou li ka deside pwolonje alètman an rive jiska 2 zan e menm 4 an. Li pi bon lè manman an pwolonje alètman an paske alètman an jwe yon wòl espesyal nan lavi bebe an e li pote anpil benefis pou bebe an. Gen anpil paran tou, sa k konn fè ke yo pa ka pwolonje alètman an, se paske vi avèk aktivite ke y ap reprann, fòk y al travay, e anplis konje yo konn pa vrèman long, sa konn rive ke yo pa ka kontinye alètman an. Men si ke ou pa gen anpechman, li enpòtan pou w kapab kontinye alètman an apati aprè 6 mwa, ou kapab kontinye jiska 1 an oubyen 2 zan, tou depan de aktivite w ki vrèman benefi pou bebe a. Metòd sevraj lan se yon metòd ke ou kapab fè au fur et à mesure. Sa vle di, ou pa ka rete yon bon maten konsa pou di, m pral sevre bebe m nan. Non. Se peti a peti. De jour en jour, oubyen ou ka di, ah, semèn sa a, mwen deside m pral sevre bebe. Oubyen nan jou k ap vin la, mwen deside pou mwen sevre bebe a. Le plus souvent aprè yon sevraj, n ap remake ke timoun nan pa sou manje. Nou konn wè timoun nan pèdi pwa anpil e gen ladan yo tou ki konn tonbe malad paske yo gentan abitye avèk tete an, vi kounye a ke se yon lòt metòd ki pral parèt nan faz yo, donk sa konn rive ke timoun nan tonbe malad. Fòk nou atann nou a sa. Pou kapab kòmanse yon sevraj, ou dwe kòmanse diminye nan kantite fwa w ap bay bebe tete. Si w te konn ba li tete 10 a 15 fwa pandan yon jounen, ou pral diminye nan sa. Pa bliye m te di nou, chak 2 zè de tan nan videyo pase an, ou sipoze bay bebe yo tete. Pandan w ap kòmanse l, abitye l avèk bibwon. Èske nou la? Si w te fè alètman miks, li pi fasil pou ke ou fè sevraj lan. Pou kapab fè yon bon sevraj, ou sipoze ogmante nan kantite fwa ke w ap bay bebe a bibwon. Sa vle di, kantite fwa ou te konn ba l lèt lan, se kantite fwa sa kounye a ou pral ba l bibwon pou fasilite ke li kòmanse abitye avèk bibwon an. Si w gen ide pou w sevre bebe an, men ou remake ke bebe an malad, m konseye w ke poko fè sevraj lan pou li. Paske sa pral fè bebe an tris e fè l plis malad toujou. Tann lè ke li geri, ou kapab fè sevraj lan. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an. Pa bliye pataje, pataje, pataje. Bye bye, à la prochaine!